Bonjou tout moun! Elysée Jean Baptiste, jounalis, sitwayen angaje, m kontan pale avèk nou. M vle atire atansyon n jodi a sou yon bagay k ap pase nan peyi a la a. Men m vle kòmanse pa di moun yo sa, avan tou se yon peyi nou genyen. Ayiti se yon peyi li ye. Se vre, n ap li nan liv, n ap di nou se premye pèp nwa endepandan, nou fè listwa, n fè sesi, n fè sela. Men fòk nou mete n nan dimansyon yon peyi. M ap pale de mezon transfè yo. Mezon transfè yo, kiyès ki ba yo otorizasyon pou yo fonksyone? Mezon transfè yo, èske yo gen yon seri de gwo bout tonton moun k ap travay pou yo nan abi y ap fè malere ak malerèz yo epi gen yon pousantaj k al jwenn nèg sa yo ki fè yo poko janm pran desizyon kont mezon transfè yo? Paske mwen menm, e pa jodi a m gen moun k ap viktim de li menm. E se sa k fè kounye a la m leve lavwa e gen moun ki pral pran menm direksyon avè m tou pou leve lavwa. Paske si nou pa di non, granmoun yo avan n te konn viktim de sa, moun ki pi gran pase n ankò te viktim de sa, men jodi a n ap viktim de sa, e demen se pral pitit nou, pitit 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 nou. Fòk nou di yon bagay. Gon bagay ki pase m nan jou k sot pase la yo, bagay sa revòltan e m pral pataje l avèk nou menm pou n wè nan ki nivo krim kesyon mezon transfè yo menm y ap fèt. E li pa nouvo. Pa gen anyen m pral di la kont mezon transfè yo ki pral nouvo paske se bagay nou konnen deja e bagay nou viktim deja. M fè biznis Etazini, m voye bagay Etazini epi patnè m voye kòb ban mwen e konsa nou fè l. M pa bezwen antre nan detay biznis ke m fè a. Men m frekante anpil mezon transfè yo. Dènyèman m gen yon dèt pou m bay Ayiti, 2000 dola ameriken. Men m gen 1200 dola ameriken. M manke 800 dola ameriken pou m bay e pou m mete sou li, pou l fè 2000 dola pou m ka bay moun nan. M rele patnè m nan Etazini, mwen di l, men sa m genyen, m bezwen nan kòb l ap voye pou mwen yon semèn aprè a, m bezwen l kounya, voye 800 dola pou mwen avan ladan l. Menm jou a, l al nan biwo cam, li voye 800 dola pou mwen, 800 dola ameriken l voye pou mwen. Epi, m ale nan biwo cam nan, e nòmalman, mwen fè moun nan ret tann mwen, m di l, m gen 1200, m pral pran 800 dola, m montre l nimewo transfè la, e ke l ap mete l sou kòb lan, epi m ap ba li li. Li chita l ap tann mwen, e m al nan biwo cam nan, m al dèyè kòb lan. Gon gwo liy. M pa yon jan de moun, lè m rive yon kote plen moun, m pral rale badj mwen, m se jounalis pou m pase devan. Moun ki konnen m konnen m pa gen tanperaman sa. Eben sa m fè, lè m ale nan biwo transfè a nan nivo Petyonvil, epi m tann pandan inè de tan, lè m rive devan dam ki sou kès la, trè souriyant, li fin ranpli tout bagay nèt, epi l pral fè enpresyon resi a ban mwen. Li di, mesye, mwen se 800 dola ke w genyen. Yo peye frè dola 50 lan pou ou depi lòt bò a. Men, se 100 dola ameriken sèlman nou genyen ki disponib la, se 700 dola n ap chanje an goud pou n ba ou. M di non, m bezwen tout kòb mwen an ameriken paske m pral remèt li on kote la m p ap ka fè anyen ladan l. Dam nan di mesye dezole, se 100 dola ameriken n ap ka ba ou, 700 dola se an goud n ap oblije chanje l pou ou. Ou ka imajine w, mwen k ap tann 800 dola ameriken ki pa menm pou mwen, pou m al bay on kote on dèt, epi pou moun nan di m se an goud l ap ban mwen l. M di l non m p ap kapab. Li finalman di m al nan lòt biwo cam, petèt m a jwenn kòb la. M nèk pran machin mwen, m fè kòlè, m vire m al nan lòt biwo cam, rive m rive nan lòt biwo cam nan, e kòmsi biwo m te ye a gentan rele yo di men kiyès k ap vini, men kisa pou di l. Dam mwen jwenn nan ankò di m mesye, se 100 dola ameriken n ap ka ba ou, men 700 dola se an goud n ap oblije chanje l pou ou. Nou pa mande m koze. M pase nan 7 biwo transfè cam de Petyonvil, wout Frè a Taba. Se menm diskou a. Mesye, n ap ba w 100 dola ameriken, n ap chanje 700 dola an goud pou ou. Bagay la revòltan. Lè m rive devan dènye moun nan, e se la l grav la wi, pafwa bagay la toupizi nou, bagay la ap trakase nou, men pa gen okenn kote ou ka pote plent, pa gen kote ou ka rele moun sa yo, sa ou fè a, ou fè l lè ou vle, jan ou vle, pa gen kote ou ka rele yo pou pote plent pou yo. Finalman, nan setyèm biwo a, m pa bezwen di ki kote li ye, m oblije mande ki konbyen kòb to a ye. Yo di m to a 98. Alòske kòb la gentan 100 goud wi. Non sèlman y ap fè w abi sa wi, men yo pa janm ba ou l avèk to di jou la egzakteman. Yo di m 98. Kounye a mwen menm ki vin pa gen lechwa. Moun ap tann mwen, m oblije pran, yo chanje 700 dola pou mwen an 98 goud. Kòm mwen te bezwen 800 dola ameriken an, yo ban m 100 dola ameriken. M oblije pran 700 dola yo chanje an goud ban mwen an, m al labank, m al fè retrè goud pou m mete sou goud yo ban mwen an pou m al achte dola ameriken ankò, pou m jwenn 800 dola pou m mete sou 1200 dola, fè 2000 dola pou m kapab bay moun nan. Men nan ki sitiyasyon n ap viv, men nan ki reyalite n ap viv. Ou wè on sèl bagay ki vin nan tèt mwen lè sa. E sa fè wè on moun, toutotan ke ou wè moun nan, y ap pran tout sa w posede, e toutotan w gen chans pou vin kriminèl. Gon seri de ti jèn ki gen zam nan men yo jodi a k ap touye moun, k ap fè kidnaping, on seri de bagay. Yo viktim de sistèm nan wi. Lè w touye manman l devan l, pa gon jistis ki fò ki pou ba l jistis lan, li pral rann tèt li jistis, l ap pran zam tou wi, paske pa gen moun ki pou akonpanye l. Jodi a la, m panse ke, e wè sa m di w la pou ka m nan, 1 an avan, yo te voye 1000 dola pou mwen nan MoneyGram. M t al pran nan MoneyGram ki nan Plaza 41 61 an ki sou tèt Super Max Market lan. Yo pa ban m 1 dola ameriken menm. Yo chanje tout 1000 dola ameriken an an goud sèlman ban mwen. Epi yo di w mesye w mèt ale. Western Union konsa, Unitransfer konsa. Men kiyès ki pou la pou kapab voye je sou konsomatè ayisyen yo? Ou mande n dola 50 lan, nou ba ou l, nou pa poze w eksplikasyon. Ou di la li peye pwofesè, li peye lekòl, fon seri de bagay, yo ba ou l. Lè dyaspora pa tou peye lòt bò a, men nou menm lè l vin jwenn nou, ou pran l sou nou. Men ou pa ka akonpanye n lè mezon transfè yo ap ba nou kòb la pou yo ba nou l an ameriken. Se pa de twa moun k ap viktim de sa. E jodi a la, nenpòt sa k ap fèt nan lari a la, mouvman, leve kanpe, mobilizasyon, m panse m ap nan tèt lis. Paske m viktim, e m gen anpil moun ki viktim konsa. E si jodi a la, Leta pa ka pran responsablite l, fòk nou pran l. Thomas Sankara di, Burkina Faso, misye di, on pèp konsyan pa kite de twa grenn moun, kèlkeswa konpetans yo, jere peyi yo. On pèp konsyan se li menm ki asime responsablite l. Jodi a la, pou n kapab rezoud sa la, si se jodi a pou nou fè batay la, pou nou fè revolisyon an, pou sa chanje, jan kòb la vini an, se konsa pou yo ba nou l, fòk nou fè l. Paske bagay sa a, l ap dire twò lontan, n ap pale twò lontan avèk otorite yo, e yo pa janm di anyen. Kiyès ki bay moun sa otorizasyon pou yo fonksyone? Pou kiyès y ap travay? Se kesyon sa n ap poze jodi a la. Jodi a la, si w vle pataje videyo sa pou plis moun konsyan de reyalite, de batay ke n dwe mennen kont mezon transfè yo, ou mèt fè l. Men si w pa vle pataje videyo a, ou mèt fè yon ti videyo konsa, epi voye l bay tout moun nèt, pou n kapab sansibilize tout moun nèt. Paske fòk jou a rive, fòk tout mezon transfè yo pran responsablite yo, afè yo pa gen dola, se goud yo genyen an, e yo nan obligasyon pou pran nan, avèk yon to ki pi ba, nou pa ka kontinye l konsa. Fòk nou batay pou sa. Mwen viktim, e si m pa di anyen, gen plis moun k ap viktim ankò nan jan de bagay sa yo. Se te Élisée Jean Baptiste, jounalis, sitwayen angaje.